Medam, mesye, jodi a la se yon gran plezi pou mwen pou m genyen yon gwo bout tonton atis nan plato Enfòme pou Fòme. Non pa m se Maestro Leroy, ou sou chanèl pa w la ki se Enfòme pou Fòme. Apre yon long tan de silans, jodi a la nou antre nan sistèm nan, nan rezo a la avèk yon gwo bout tonton atis. Nou pral fè yon ti pale, nou nan lakou Brezil, donk atis la soti nan lakou Fondènèg, Ayiti. Donk nou pral fè yon ti pale ansanm pou nou konnen ki posibilite ki gen pou atis yo, kòman nou kapab kreye de gwo klan, de gwo chan aktivite kiltirèl nan lakou peyi Brezil. Donk nou gen atis la, nou pral fè yon ti pale tou piti, ret branche jiska lafen. Egzakteman, jodi a la nou gen yon gwo tonton atis ki soti nan lakou Fondènèg ki nan peyi Brezil. Donk nou pral fè yon ti pale ansanm avèk atis la, w ap kontan wè atis la. N ap salye tout moun Fondènèg, moun depatman Nip. Donk nou nan lakou Brezil, nou pral fè yon ti pale ansanm avèk atis la. Atis sa k genyen, sa k ap fèt? Yo, Maestro Leroy, sa k ap fèt menm? Bon bagay atis. N anfòm? Monchè se yon plezi pou mwen pou m gen w sou plato. E pa ou menm, se mwen frè m, e pa ou se mwen paske sa fè lontan papa. Sa fè lontan, egzakteman. Di moun k ap gade w kiyès ki la, kiyès ki nan kay la. Bon, yo konnen depi yo wè vizaj sa, yo gentan wè kiyès se Newman 509. Pitit Fondènèg. An pasan nou salye ankò tout moun nan lakou Fondènèg, se yon plezi nou genyen sou plato Enfòme pou fòme pour la première fois atis Newman, nèg Fondènèg, atis Fondènèg. E Newman nou pral fè yon ti pale jodi a, ou pap viv nan peyi Ayiti, E natirèlman ou vini nan peyi Brezil, ou la ou pa konn pou konbyen tan ou la. Nou pral fè yon ti pale de konjonkti peyi Brezil, kòman sa ye pou atis yo, e èske w ap kontinye nan mizik, kisa w ap fè. Nou pral fè yon ti pale ansanm. Avan tou, kòman ou wè peyi a? Kòman peyi a ye? Kòman nan lè w parèt, w ap gade peyi a, kòman ou wè peyi a? Bon, se yon nouvo eksperyans men. Se yon lòt eksperyans li ye. Mwen, jiska prezan, ou konnen, nou fèk ateri, nou la n ap swiv, n ap wè jan bagay yo ap dewoule, epi nou swete fè sa n konn abitye fè a byen. Egzakteman. Donk, lè n ap gade peyi a, lè n ap gade Brezil, nou wè yon pakèt bèl bagay nou te manke ann Ayiti, men lè w vini nan kad atistik, ou ta sanse wè tout bagay sa yo devan w. Pa egzanp, nou ta di entènèt, nou manke entènèt ann Ayiti, bon jan entènèt pou nou travay, pou nou fè rechèch, pou nou gade kòman lòt peyi ap fonksyone nan kad atis, e atistik. Men lè w vin isi, w gade wè entènèt la, li lwil, li trankil. Se yon gwo posibilite. E lè nou pran dezyèm bagay la ki se kouran, nou gen kouran 24 sou 24, ke nou manke l anba tou. Donk lè w vini w gade de ang sa yo, kòman w wè tèt ou antanke atis? Bon, se yon bèl opòtinite li ye, e sa te manke nou anpil. Pi gwo pwoblèm nou te genyen, se pwoblèm entènèt la, dèfwa. Dèfwa ou ka byen poste yon videyo, ou ka bay fanatik yo manti, ou konprann? Yo panse manti ou ba yo, poutan e pa manti, dèfwa se pwoblèm rezo k ap maltrete nou. Bon, bagay ki plis enterese m la, m ap di w sa Leroy, e se pandan m vini nan lè m ap tcheke sou atis, kèk atis parèy mwen ki di, bro, bro, degaje w pou fè sa ou gen pou fè, e kounye a ou ka fè kòb sou rezo a bwòdè. Lè m di sa k pase, yo di m se isit la, tout kont ou yo pral monetize menn. Yo, bagay sa yo te manke m tou anba menn. Sa vle di tout sa yo se posibilite ki genyen pou yon atis ki vini. Men, m ap swiv yon bagay, atis pa twò devlope isi a. Antanke atis, èske ou wè petèt kèk blokaj ki genyen pou yon atis kapab devlope, vann talan li isi nan peyi Brezil? Monchè. Antanke atis, pandan ou parèt la la, èske ou gentan etidye kèk blokaj ki genyen e ki kapab enpeche yon atis vann talan l? Monchè, kesyon sa mande reflechi anpil menn. Paske ou konnen m poko kòmsi fè yon pakou, kòmsi dekouvri yon seri lòt vil, kote gen lòt atis, se vre gen plizyè atis isit lan la, m an koneksyon avèk plizyè, men pi gwo pwoblèm nan se pwogram nan menn. Pwogram. Pa gen pwogram ayisyen. Sa m gentan aprann sa, se sa k pwoblèm mwen. Men m gentan gen lòt estrateji, m di ok, si pa gen pwogram, mwen ban m kreye kòman m ka kenbe m sou rezo a. Egzakteman. Ebyen, egzakteman, e nèg ki, sa vle di peyi a gon pwoblèm de pwomotè e nan peyi Brezil, donk ki pou òganize pwogram yo. Si gen moun, gen Ayisyen, gen lòt peyi tou, gen lòt nasyon ki ta renmen tande e mizik nou, gade talan nou. Men malerezman nou pa rive vann yo, donk sa son pwoblèm pwomotè. Donk si w ap tande la, ou poko gen djòb sa nan men w, chache djòb sa, kòmanse kreye pwogram, paske la nou gen yon gran atis ki antre nan peyi a, nou gen yon pakèt lòt gwo atis ki nan peyi a. Donk Newman se youn pami tout gran atis ki nan peyi a. Men Newman, kisa w pral fè antanke atis, donk pou kapab vann tèt ou, vann talan w nan peyi a vrèman? Bon, antanke atis ou konnen, bagay la ou pa ka fè l sèl. Premyèman, li pral mande fòk ou gen moun k avè w, moun ki gen menm objektif avè w. Ou konprann? Epi se yon lòt eksperyans li ye, li pa menm jan ke ou te konn fè l lè n te Ayiti an. Li pral mande fòk nou gen tout moun yo avèk nou, fòk nou gen yon kameramann, fòk nou ta gen yon beatmaker ki kòmsi ki yon jan safe avèk nou. Ou konprann? Fòk nou gen yon studio ki nòmal, ki ap pran nou pou l travay avè nou, ou konprann, tout sa yo, se tchèk sa yo ki pou fèt dabò. Otomatikman m vin gen kontwòl tout bagay sa yo, nan aprè m ka di ok, Newman ap travay, men sa ap pran yon ti tan. L ap pran yon ti tan. Ya, paske nou pa prese nou menm. Eben, egzakteman, donk ou byen pale, Maestro Newman. Donk mwen konnen gen anpil atis nan peyi a. Gen anpil atis ki vini. Oh, plen atis men. Pifò nèg yo vin isi a wi. Egzakteman, gen anpil atis nan peyi a. E pa bliye, pou nou menm atis ayisyen ki antre nan peyi Brezil, nou ta kapab di nou jwenn endistri mizikal nan peyi Brezil yon ti jan vyèj toujou. Paske nou poko gen okenn atis ki fè anyen nan peyi a. Sa vle di son, m ta di son sistèm, son platfòm ki vid. Sa vle di kèlkeswa nèg ki ta vin ap kòmanse, menm si l pase mizè, li kapab vann li byen rapid. Ki diferan avèk Ozetazini ki deja gen yon pakèt gwo atis ki fè yon pakèt bann gwo bagay. Yon ti atis ki antre Ozetazini, lè m di yon ti atis ki poko fè non l, l ap pi difisil pou li, pou li pete plafon Ozetazini. Isi a la, se yon plafon kòmsi ki vyèj jan m sot di a, ki poko gen anyen ladan l, donk kèlkeswa nèg ki vin la kòmanse ap fè pwogram, l ap vann tèt li. E m ap gade tout lòt nasyon ki vini, nou pa prèske fè, nou pa prèske vann tèt nou nan kesyon mizik. Donk m espere ke Maestro Newman, l ap jwenn kèk lòt atis nan lòt vil ki petèt gen menm ide a pou nou rejwenn ansanm, pou nou kreye yon gwo rezo. Donk pou nou kòmanse kreye yon pwogram, kreye yon pwogram e kreye aktivite kote n ap vann talan nou e bay pèfòmans nou. Donk m panse ke kominote a pral kòmanse rekonèt nou e pral kòmanse gen de pwomotè ki pral kòmanse rekonèt nou, donk ki pou kòmanse kreye de aktivite kiltirèl, donk ki pou kòmanse vann nou, e lòt atis k ap vini yo tou, y ap konn rezo a, e vini yo vini tou, y ap kòmanse travay, y ap kòmanse vann pèfòmans yo, vann talan yo, donk lè yo vini, yo p ap oblije chita. Maestro Newman, anpil moun konnen w kòm gwo atis nan lakou Fondènè, ou jwe anpil fwa, anpil moun rekonèt ou. E èske gon chanèl YouTube moun ka ale pou yo gade w, gade videyo w, sa w fè deja? Yeah man, of course man. Ki non chanèl ou? Newman 509. Newman. Moun ka annik moute sou YouTube la, al tape Newman 509, N-E-W M-A-N 509. Newman 509. Newman 509. Donk al gade pou wè kiyès ki atis la, yon gwo tonton atis ki nan kay la. Donk ki nan lakou Brezil. Donk kisa nou bezwen? Nou bezwen kreye de pwogram, de gwo pwogram, donk pou nou kòmanse gen atis sa yo, pou nou kòmanse wè atis la, pou atis la vann talan l nan peyi Brezil, menm jan l konn abitye vann li nan peyi Dayiti, paske nou konnen, nan kesyon mizik, pa gen rival, pa gen limit, kèlkeswa kote w ye a, ou ka toujou fè mizik, ou ka toujou vann santiman w, ou ka toujou pataje, fè soti santiman w, ou ka toujou pale de peyi Dayiti, ou ka toujou pale de lanmou, ou ka toujou pale de tout bagay, de tout bagay ou ka toujou pale kèlkeswa kote w ye sou bout tè a. Atis Newman, e gon grenn bagay m pral di w. Nou konnen Chapeco gen atis, pa egzanp nou gen atis Herby François ki la. Ya m deja pale avè l. Ou deja pale avè l. E nou gen yon pakèt lòt atis. Nou gen UK ki n pa pale avèk Wid ki deja fè afè pa l. Nèg sa yo poze yo. Sa w panse si n ta kreye yon pwogram pa twò lontan kote e sou plato a nou pral genyen atis Newman, nou pral gen Herby, atis Herby François, nou ta gen lòt atis ou di yo, kote nou ta gen yon gwo platfòm, kote n ap vann talan nou, kote n ap ouvè kad la, kote nou pa vin la tou senpleman chita, men nou kapab vann talan nou. M panse ou te jwenn mo a deja talè a, ou te di, pou sa fèt fòk rive gen yon rezo, fòk gen yon feso k fèt. Fòk se nou tout ki pou ta antann nou, nou di menm jan, kòm se yon sòt de asosyasyon dè atis ayisyen nou fè nan peyi Brezil epi nou chache konn kòman n ap jere pou n fè pwòp pwogram pa nou. Ou konnen isit bagay yo fonksyone yon lòt fason, fòk ou legal, tout sa w ap fè fòk ou legal, ou konprann? Epi, gon nèg, yon kòlèg travay dènyèman ki t ap pale avè m, di, bro, men misye se yon nèg ki te konn swiv mwen, misye di, m te konn swiv ou anpil, ou gen talan man, ou fè bèl mizik, ou vin la papa, pa gen afè atis ankò non man. M di misye, kòman pa gen atis ankò a man? Misye di, isit la e travay li ye papa, pap gen tan afè. Bon, pati sa, tande, tande, m di misye, kisa w renmen ou menm? Misye di, m renmen travay, m di non, tout moun renmen travay. Apre travay ou a, kisa w renmen, ki pwofesyon w? Misye di, mekanisyen, mekanisyen, m di misye, èske pandan w la si w jwenn pou w ranje moto, machin, w ap toujou ranje yo? Misye di, yeah man, m di mizik se lavi mwen bro, tout kote m ye m ap chante brother. Egzakteman. Bon, pati sa w ouvè la, m pa t vle ouvè l, donk se yon gwo sijè. M espere kite sijè sa pou n ta ouvè l apa. Paske majorite moun ki sot ann Ayiti avèk de gwo talan, de grand kapasite, donk lè yo rive nan peyi a, e nèg yo plonje dirèkteman nan yon konpayi, e nan yon konpayi ki pa asosye avèk kapasite sa yo te genyen an, avèk talan sa yo te genyen an. Donk yo, m ta di yo, eskize m pou mo a, yo kondane tèt yo nan konpayi a, e kapasite sa yo genyen, yo pa fè anyen ladan l ditou, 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 ditou. Ou wè nèg la gen 5, li gen 6, 7 an nan peyi a, donk sa l te genyen kòm potansyèl la, malerezman l pa vann li. M panse ke sijè sa a, li t ap enpòtan pou n ta make yon lòt randevou, yon lòt randevou sou plato sa. M panse lè sa, m gon randevou avèk Herby François, nou ap ret an kontak pou m ka tou fè Herby pase nan show a tou. Egzakteman. Paske m pale avèk Herby, nou gen yon live TikTok nou prevwa fè chak dimanch. Ok. Ou konprann? Pou nou kenbe estanda. Fòk ou ka jere estanda. Ou menm k ap gade videyo sa, ou ta renmen wè atis yo reyini sou plato sa. Atis yo, pa egzanp, nou gen le gran atis Herby François, nou genyen Newman, nou gen yon pakèt lòt gwo atis nan peyi a. Donk nou ta renmen fè yon chèn solidarite avèk atis yo, pou nou fè yon feso. Donk pou nou kòmanse vann talan nou nan peyi Brezil. Egzakteman atis Newman, jodi a la nou fè yon ti pale tou kout, men se pa fini, se yon ti kal pale nou fè. N ap retounen byento e nou swete ke nan pwochen emisyon ke n ap gen sou plato Enfòme pou nou Enfòme pou fòme e sou kesyon atis yo nan peyi Brezil, nou swete genyen lòt envite sou plato a. Donk se yon plèzi pou m te genyen w jodi a. Èske w gen kèk moun w ap salye? E anvan menm nou ta fini premye pati e show sa. Bon, m ap di w mèsi anpil. Mèsi bokou. Pou envitasyon an. E m ap di moun ki pral swiv anpil mèsi tou e byenvni sou chanèl sa nan show Leroy. Enfòme pou fòme. Enfòme pou fòme, se gras a misye ki fè nou ka tande m, paske m t ap pran yon ti tan pou nou tande m, misye tagèt mwen anpil pou m vin nan show a. E malgre pa gen tan, bò kote pa l, bò kote pa m tou, men sa ou renmen, ou sakrifye w pou li. Egzakteman. E pa vre? Bon, e se poko fini. Nou gen pou n pale, e m pa kwè gen anyen m pral fè atè a la, m pran angajman sa, ke m ap fè l san ou. Ok. Mèsi bokou. Ou konn sa m di la? N ap fè l ansanm. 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 E, bon, se te yon plezi pou m te nan show a. Ebyen, fanatik mwen yo, m ap di nou, pa bliye, si w poko abòne avèk platfòm sa, abòne, enfòme pou fòme. Nou gen yon pakèt bèl videyo, klike, desann pi ba, w ap jwenn yon pakèt bann videyo ke nou pale avèk yon pakèt lòt moun nan peyi a, sou kesyon biznis, eksetera. E si w ta renmen pase nan plato a, sou plato Enfòme pou Fòme, pale de biznis ou, pale de eksperyans ou, pale de travay ou, donk pòt la ouvè pou nou fè videyo ansanm, donk pou nou vann kapasite nou ansanm. Non pa m se Maestro Leroy, donk se yon plezi pou m te la. Nou poko fini non, n ap retounen byento avèk menm sijè sa, sou kesyon atis nan peyi Brezil, jiskaske n kapab gen yon gwo rezo atis nan peyi Brezil k ap fè de gwo aktivite, menm jan avèk Ozetazini, Lafrans, Kanada, eksetera. Donk se yon plezi, rete branche, aktive ti klòch la pou w ka jwenn notifikasyon. A la pwochèn. Respè frè m.